What's up, man? What's going on, family? Yo, yo, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Nan fòm, wi, man. Sa k gen, sa pou moun yo la jodi a la, man. Chè, ou konnen, gon entèvyou ke Manman Foulio te fè, man. E gon ti pati, nou te gentan bay de pati. Yeah, sa se nimewo 3. Nan entèvyou a, sa nimewo 3. Gon pati m wè ki vrèman enteresan. Ok, ok. Lè interviewer a ki rele Say Cheese, sa e non misye, platfòm ni an. Misye t ap mande Manman Foulio, e lè Young NS te nan machin, lè yo te tire sou Young NS. Lè yo t al lè fèt, lè fèt, lè te fèt frè Young nan, avèk, ou konprann, lè yo te tire sou machin nan, e te gen bri ki t ap kouri ke Foulio te gon bagay. Te gen rapò avèk sa. Te gen rapò avèk sa. Kisa li menm, ou konprann, kisa l te di Foulio, kòman l te pran sa, ou konprann. E m twouve sa trè enteresan. Sa w panse? Nou pral gade pou nou a fanatik yo menm. Yeah, nou pral fè yon ti tradiksyon, epi yon ti reyaksyon. Let's go, man. You already know. Yeah, so, 2018, Young and Ace, that shooting happens where four people get shot, three die, one survives, which was Young and Ace. And was Menm sa e de 2018 sa te pase, wi. Misye di de 2018. Ok. Konprann? E kat moun te nan machin. E te gon fiziyad, 3 mouri, youn viv, ki te Young ki te Young NS, misye ap mande kesyon sa. That before you got shot eight times or after? After. I think that happened in June. I got shot in June. That happened in June. I got shot in August. Man, sa vrèman enteresan, wi, man. E sa l mande manman Foulio a. Ok, ok. Li di se Young NS, yo te tire sou machin nan, e 3 moun mouri, epi Young NS te viv li menm. Te viv li menm, yeah, yeah, yeah. Kounya la, misye menm tou mande l kesyon, li di, e ou menm menm? Èske lè yo te tire w se apre? Ou sonje yo te tire l, li te pran 8 bal. Li mande l èske se avan Young NS te pran bal pa l la oubyen se apre? Li di apre. Apre, apre Young NS. Yeah, di sa vle di nan mwa, e pa ane, nan mwa, nan menm 2018 la. Yo choute sou machin Young NS, yo tiye frè l avèk 2 lòt zanmi l. Ok, ok. Nan mwa jen. Epi an mwa out. Ok. Li menm, yo vin lakay li, yo vin, konprann? E lè sa l pran 8 bal. Konprann? So, misye mande l, èske se te avan apre? Li di se apre. So, se yon distans de 2 mwa. Si w ap kalkile. Wi, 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 m la, m la. Sa te ka bay yon Kisa w panse ou menm? Mwen, m panse se yon retalyasyon. Wi, wi, se yon revanj. Se yon kou, yon get back, yon revanj. Yeah. Daprè mwen, wi. Allegedly, se yon revanj li te ye. Se yon bèl kesyon patnè a poze la. Yon bèl kesyon. Men manmzèl, jan l reponn nan tou, li di, apre, ou wè l ap eseye di yon pawòl. Men manzè gen dwa pa menm konn sa ou menm. Li gen dwa pa menm panse a sa ou menm tou. Bon. Li gen dwa nan emisyon w la, epi l ap. Yeah. Okay. Okay. And Wè, misye pa sa pou l di tou, misye di, ok. Wi. Epi an gwo tou, an gwo tou, ba yo gen dwa pase, bagay blòdè, blòdè. Y ap fè ti bagay. Li gen dwa tande bri kouri chante, li gen dwa tande bri lanmò. Men li pa panse tout sa, paske ou konnen manman. Fòk li, omwen si se yon gason, li gen dwa ap reflechi, ah, ok, yo te tire sou yon dine, sa aprè 2 mwa, l ap fè tout, ou konnen fi, li gen dwa pa menm panse avèk tout sa ou menm. Tankou l a reflechi pou l ta di, li gen dwa jis nan emisyon la, nan show sa, epi li vin ap panse, li ap poze kesyon. Li vin ap panse ke, yeah, apre. Apre, men kisa k ka vin mennen tout sa, epi men jiskaske yo pran pitit li. Yeah. Foolio was seen, you know, when that happened, Charles was doing what he does. Was there ever a time where you was telling him to, I was to, so like, pissed, you know? I was so pissed off at him. Oh my gosh. I called him and cursed him out. I had other people to call him. You know, a lot of times these kids not gonna listen to their mother. So I had other people to call him and tell him to, he just gonna do what they want. They gonna do what they want to do. I was so pissed off when I bought on Instagram and I seen him doing all that talking about them. I was pissed at him. Sa ankò, misye di yo sa, e lè sa fin rive, e frè Young NS mouri. Yeah, yeah. E èske ou te pale avèk Foolio, paske ou wè Foolio te fè diss track li. Fè diss track li nan Instagram, li nan tout bagay l ap fè de sa, li di m te si tèlman fache a misye, m te vrèman fache a misye, epi se pa, kòmsi misye pa lakay mwen ankò. Ok, ok. Wi, wi, ou konprann? Wi, wi. M rele l, Fulio te menm rive nan yon pwen ke l te bloke manman l. Li bloke manman l. Li bloke manman l. Wi, wi. Li di l fè zanmi rele pou pale a misye. Konprann? Pou fè l wè larezon. Yo, poukisa w ap fè bagay sa la menn? Kisa w pral jwenn ladan? Kisa w pral jwenn ladan? Sa l ap rapòte. Konprann? Antouka, menn. And yes, I called. I don't do that. I'm not like some of these other mothers. I don't do that. I don't like that or whatever, at all. And I Li di, la, well, li di, mwen pa menm jan avèk tout lòt manman. Mwen pa konsa. E si yon bagay mal ap fèt, e se devwa m pou m rele m di, ou wè sa k ap fèt la, m pa dakò avè l. Wi, evidaman. Kòmsi gen yon moun mouri oubyen swadizan ou nan bif, paske li te konn bif la tou, manman an konn bif la. Si w di misye yo, ou take it too far, ou al twò lwen a sa w ap fè a. Ou konprann? E sa m te vle. M panse manzè, yon ti jan, sa l ap di a li gen veri, li ka wè verite a. Paske depi nan kòmansman emisyon, depi nan pa nou te fè premye, de yo, li t ap esplike jan lè y al pot lòt manman yo plent pou l ap di èske fanm vre. Ou gen dwa wè sa, se pa yon manti. Kò l denati lakay li, jan l ap pale tou bagay men. Epi daprè manmzèl tou, l rekonèt tout pi fò nan nèg sa yo menn. Nan nèg yo, ok, ok. Pi fò nan yo. Konprann? Menm lè l pa di Young and Ace li konnen l, men l di. Gen dwa se yon kou entèlijan oubyen tou. Yon kou entèlijan, men li gen dwa pa konnen l vrèman vre. Non, m pa kwè. M pa rete kwè paske ou pa ka konn ti frè l, ou konn paran l, ou pa konn Young and Ace, sa t pase la menm. Ou konprann? Men m te twouve sa, m te bezwen konn sa tou. E yonn, sa se yon bèl bagay ke misye fè pase, ke li mande e paske manman Fulio te nèg yo t al tire sou li yo mande si se aprè yo te tire sou Young and Ace nan machin nan frè l te mouri epi li di se aprè yo fin tire sou machin Young and Ace aprè 2 mwa konsa yo vin lakay li yo vin yo voye kote l rete yo fiziye l daprè mwen menm ki te se yon get back ou konprann yon revanj yon retalyasyon aprè m te vle konprann tou. Nan tout bif sa, nan tout ale retounen, tout videyo derespektan sa yo, mwen yon ti jan, ou konprann? M te vle wè sa manmzèl panse, si l te konn pale a Fulio, ke li di wi li pa t dakò a sa. Wi, wi, depi nan kòmansman l te. Yeah, sa pa t stil li, li pa renmen sa misye t ap fè a. Wi, wi, li te toujou ap kouri dèyè. Jisko misye a rive bloke l sou telefòn li. Wi, fè zanmi rele l menn. Antouka. Fanatik yo. Kite kòmantè, fò fanatik yo kite kòmantè, mande pa, e, si n ap mande nimewo 4, epi tou di kisa n panse de manman Foule jan l ap pale a, jan l ap, paske nou fè ba yo 1, 2, 3, si w poko gade 1 an, al gade l pou w ka vin gad dènye sa la pou w ka bay, kite opinyon, di kisa w panse, paske nan videyo a l di l pa rekonèt Young Ace, paske e l di li rekonèt ti frè l byen, manman l, sèl Young Ace, èske se vle l pa vle site non Young Ace? Yeah, daprè mwen, yeah. Daprè nou. Antouka, kite kòmantè, pataje videyo a, like li, swiv nou sou Instagram, TikTok, Young Jack TV, epi nou konn sa l ye deja. You already know, it's the gang. Ciao.